tèt mwen? Talè, vin pale w. Kisa pou fè m? Talè, yon lòt konplo toujou? Pa fè m sa, pa fè m sa. Pa met odas nan je w pou w ap mande m si se yon lòt konplo. Pa fè m tenten sa. Non, e pa kesyon. Ann serye. Pale avè m. Kisa m pral di w? Sa k fèt la, ou ka ban m ti esplikasyon? Ki esplikasyon m pral ba ou? Ou fin fè konplo ansanm avèk fanm ou, kounye a ou wè m sou wout mwen w ap vin redi m. Ki dwa w genyen? M poze w yon kesyon. Ou panse yon bagay konsa m t ap janm fè l pandan ke m di w ke m renmen w? Desann ton w. Talè, non e pa kesyon desann kòlè ou menm. Kòmsi ou fin di m wi, ou dakò ansanm avè m, ou renmen avè m, epi pou nou nan yon chanm otèl jis kote sa pou Liline vini dirèkteman nan otèl la, epi pou l ouvè pòt nou ye an, epi pou di m se mwen ki ta fè yon bagay konsa? Non men sa k pou di w se pa ou menm k al di zanmi w, k al di zanmi w sa epi zanmi w, menm zanmi w lan rele Liline li di l sa. Kounye a e mwen menm w ap vin di. Ann serye, ann serye cheri. Di m se konplo. Di m se konplo avèk Liline pou l te ka vin kenbe m avè w. Wi JK konplo. Ebyen poukisa w te oblije fè sa? Konplo m. E pa granmoun ki non. Konplo m wi JK. Kòmsi ou fin di m wi, nou dakò pou n fè yon bagay epi aprè pou se sa w fè m? Epi tou, ou gen odas. M pa t di w yon bon wi. E pou m te ka wè kote w ye ki jan de moun ou ye wi. Se yon vagabon ye. Yon vagabon ye. Ou pa ka di m konsa ou renmen Liline, ou renmen Liline epi w vin dèyè kouche m tou antanke matant Liline. Poukisa w pa t ka annik di m non w fini? Ou pa t ka annik di m non w pa dakò? M te bezwen Liline wè kiyès ou ye. Alò e plan sa w fè? Wi. Epi w met odas nan je w. Ey, pa lonje dwèt nan figi m. Pa lonje dwèt nan figi m. Ou met odas nan je w. Pa lonje dwèt nan figi m. Sa w ap fè? Sa w fè sa w fè a menm? Poukisa m fè l? Ou ta renmen konnen poukisa m fè l? Wi. Epi tou, ou konn sa m ap di w? Lè w wè Liline pran bò w, ba Liline bò l, tande. Oh oh. Ou tande sa m di w la? Pran bò w, ba Liline bò l. Talè, dayè sa m ap jere avè w la, se avè w m ap jere l, ann retire Liline de kote. Anbyen w ap bat mwen? Non, e pa kesyon m ap bat ou. Non, ou pa k ap di m, kounye a ou pa k ap di m sa pou m fè. S on vagabon w ye, s on vagabon w ye. M aprann konnen ke ou di konsa, o si papa Liline mouri, w ap kontan, ebyen papa Liline an vi, tande. Li an vi. Ou te wè l te an vi. Epi tou m aprann konnen w di konsa, o matant Liline vini. W ap koupe l? Menm manman Liline si l vini w ap koupe l? Ebyen cheri, ou tonbe, ou tonbe, ou tonbe move. Kote w jwenn apòl sa? Pa manyen m! Pa kesyon, a. Ou wè menm lè w fè sa w fè a, m p ap ba w manti m toujou gen santiman pou ou. Ou toujou gen santiman pou mwen? Wi. Ou pa wont avèk sa w di a w toujou gen santiman pou mwen? Kisa Liline ye pou ou? Ou pa wont? Epi tou w di Liline konsa ke ou pa anyen pou mwen, ou toujou gen santiman pou mwen? E jwenn ou te jwenn mwen sou wout mwen. Epi w te fout tonbe! Gad fout figi fi a mesye. Mesye ooh. Ah bon! Sa vle di wè li e te konplo l vre. Sa manzè fè m? Fò m ta gon plan pou li wi. Ok, pa gen pwoblèm. M panse l te fin rive, li te pral kouche m. Ak figi di l la. mafya, wè kote w wè papa Liline vanyan lafè. M pap ba w manti. E pa travay nou ta travay pou misye non. Kòm nou gentan foure dwèt nou nan san. Wè sa m di w la? E pou nou l pi mal. Depi Liline ta kwaze, bal l ap mete sou nou. Kit mwen menm, kit misye. Wè, m pap ba w manti, depi Liline ta manke kwaze nou youn frè, e bal tèt li ye mafya. E m pap ba w manti frè, m gentan moute zam mwen la wi frè. Wè sa frè, sa gentan moute, pa gen de kou rate ankò frè, wè sa m ap di w la, e sa k chouchou m, e sa k bebe m frè. Alo? Liline. Wi. Sa w ap fè la? Lakay ou a m ap antre la, ou la? Oh, vandredi fè m te gentan rele w. M ap ka kontre avè w? Ah ben ok. Ebyen m ap kase tèt tounen, m ap kontre avè w. Ben ok. Oh, papa Liline? Papa Liline! Ou deside pale avè m toujou m rele w nan telefòn, ou pa deside pale avè m kounya. Kite m di w ti pawòl. Avè nou pa t gen tan pou n pale, vin fè yon ti chita. Se fè yon ti chita, vin fè yon ti chita. Fè yon ti chita. Kòmsi, depi avanyè ou pa chwazi rele m nan telefòn, ou pa deside pale avè m? M pa gen anyen pou m di w. Ou gen bagay ou vle di m? Bon, pa rapò ak sa k pase a, imajine w, ou rive yon kote, ou jwenn mwen avèk matant ou, ou pa menm poze m kesyon, ou sezi tenis mwen, ou pran kle m, ou fè m al lakay mwen pye atè. Bon, ou pa menm, bon, omwen si w te mande m eksplikasyon, m te ka konprann, ou te ka eseye konprann mwen tou. Ou wè nan moman sa la, ou wè nan kondisyon ou ban m manti. Ou panse se yon aza ki voye m nan otèl la? Ou pa panse se yon bagay ke m te gentan konnen ki fè, ki koz ke m ki te vin nan otèl la? Ou pa panse a sa? Sa k fèt la, m konnen l cheri. M pral eksplike w byen. E m espere ke w konprann mwen. Ou wè matant ou sa? Daprè enfòmasyon m, daprè envestigasyon ke m mennen, matant ou pa renmen m pou ou. M te di l ap kreye tout estrateji ki genyen pou l rann mwen menm avè w dozado. E daprè mwen menm, li reyisi. Tande, tande, e pa sa, men sa k pase. Se matant ou k al dèyè Cedrim. Ok? Matant ou jwenn avè m nan lari, se li menm ki koze avè m, l ap di m konsa ke li renmen m. Eseye tande m. Dayè te m di w ti pawòl. Matant ou menm di m poukisa m renmen Liline la, l pa wè poukisa. Li pa wè kisa m wè nan ou. Matant ou di li pa wè kisa mwen wè nan ou ki koz m krezi w konsa. O kisa l genyen li menm ki koz ke se pa li m renmen. Imajine w, e gason m ye. Si w te nan plas mwen, kisa w t ap fè? Okontrè, m pa t panse se t on plan konsa l te genyen. M te panse se t on bagay reyèl. Se li menm ki ban m randevou, li di m men nan ki otèl pou m mennen l. Èske w konprann sa m di w lan? Bon, pou m pi klè avè w, se pa menm mwen menm ki peye otèl la, se li menm. Epi w wè l fè sa l fè a, epi li rele w nan telefòn, li fè w vin bare m ansanm avè l. Se jis pou l kraze relasyon mwen menm ansanm avèk ou. Li vle nou dozado. Li di l pa renmen m pou ou. Sa se yon pwòp zanmi l ki rele m ki di m bagay la, tande. Pou n pale? Ni ou menm, ni Tati, nou toulède enpòtan pou mwen. Donk, m pa bezwen mete m ni anfas ou, ni anfas Tati. M tande w di papa Liline wi. Mwen menm ou rele? Wi, ou menm wi. Waw. M kontan wi. Paske m sonje lòt jou Se mwen ki te jwenn ou atè, kote bandi bat ou, tèt ou kase. M vrèman kontan wi ou rejwenn memwa w. Paske se mwen menm ki te fè yon RCP pou ou. Kote ou pa t nan yon bon eta ditou. Sa vrèman fè m kontan dèske w rejwenn memwa w. Talè. Sa se yon bagay serye w ap pale osinon mwen menm Sirasèt te fou? Paske se yon bagay nou planifye epi tout moun ki jwenn mwen ap di m te fou. Wi, ou te fou vrèman vre. Ou te fou, bandi bat ou. Epi m te tou sou wout la ansanm ak Liline, se mwen menm ki te oblije fè yon RCP pou ou. Lè m t ap rele yon sekou yon sekou a, se li menm ki te vini, Nini, Liline, li menm li te la wi. Ou wè tout moun ap di w e reyalite ou pa vle kwè sa. Sa Bon, e ou rekonèt mwen? Wi m rekonèt ou. Men m pa rekonèt ou pandan tèt ou te nòmal. Se le moman ou te pèdi konesans ou, oubyen tèt ou te pati tou sa, m te rekonèt ou. Se ansanm avèk ou mwen leve. Si ke ou te vle mal pou mwen, petèt m te ka pa t la. Paske lè yo te fin fè kadejak sou mwen, pou di mwen t ap imilye m, se ou ki te konn ap ede m. Tati m tou, se papa m, li enpòtan pou mwen. Donk, se ou menm ansanm, ou menm ki pral konn kisa w vle. M pa ka deside pou ou. Dè mwen avèk kouzin mwen pa ansanm ankò. Mwen menm tou, m potko ansanm avè w. Sa ka rive w te di m ou renmen m. Men si ke ou vle Tati m, ke w kanpe ou di wi ou vle Tati m. W pa oblije ap ban m manti. A kwa bon pou m ba w manti cheri? Ekout Djeke, m konn w ap gase fòs e kouraj pou w kanpe devan m pou w di m sa. Non, m t ap di w li. E, non, ban m tèt mwen. M t ap di w li, ou mèt kwè m, m t ap di w li. M pa anvi tande w mansonj. Se jan w wè m di w la wi cheri. Mwen m pa, m tèlman pa anvi w ban m manti, m p ap poze w kesyon ankò. Ni m p ap mande w kisa w renmen Tati m. M p ap mande kisa w ye pou Tati m. Paske m pa anvi tande manti. Paske ou konnen ke ou p ap janm gen fòs pou di m sa. Rete avèk konsyans ou. O fon de ou, ou konnen manti w ap ban mwen. Men m p ap poze w kesyon. Ou mèt rete avèk konsyans ou. Kite m di w ti E ou pa bezwen reponn. M pa atann èske w ap ban m verite. Non, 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 ou pa bezwen reponn. Poukisa w estime ke se manti m ap ba ou? Paske m konnen se manti w ap ban mwen. Sa vle di matant ou an pa ka fè sa tou? Arèt. M konn Tati, m konn nonm. E m gen ase de, m gen laj pou m konn kiyès gason ye. Ah, cheri. Non, non, non. Se serye. Ou pa ka jije bagay yo konsa. Cheri, ban m di w. Non, ah, se pa se lòm nou ye. Arèt! Pa, ou pa ka ap kouri aprè matant ou di l p ap fè sa. Silans! Èske m di l p ap fè? Enben poukisa w di w pa kwè m? Kite m pale! Ok, m ap kite w pale. M p ap pran ni pou li, ni pou ou. Ni ou menm, ni li menm, ke li menm nou rete an konsyans nou tou lè de a. M pa bezwen ke ni ou menm, ni li menm di li, ni sa, li, ni sa. Nou, se pawòl ou kont pawòl pa l. Se pawòl pa l kont pawòl pa w. Men Liline, se ou m vle. Men ou menm, w pa konn kiyès ou vle. Poukisa w di sa, cheri? Poze sa. M panse, ofiyamezi, w ap konn kiyès ou vle vrèman. Men pou le moman, ou poko konn kiyès ou vle. Mwen nan zen matant ou an vin mete m? Non, pa mete nan zen. Pa panse ke mwen m pwoblèm ansanm avèk ou. Petèt m sonje w ka deranje. Bon, sa w ap di la? Bon, w ap di m fè yon chwa de matant ou, sesi, sela. M pa mande w pou fè chwa. Ah, Liline, machè. M konnen, wè si m ta mande w pou fè chwa, lè w devan m w ap di mwen. Lè w devan Tati w ap di Tati w vle. Donk, Cheri, m ta, bon, m ta renmen w al rele matant ou an pou m moutre w yon bagay. Arèt. Arèt. W ap vin fòse avèk tèt ou. Liline. Pa fòse. Liline, kwè m si w vle tande cheri. E matant ou an ki te vle sa rive, li genyen, li chanpyon. Daprè mwen pa gen anyen k rive. Non, li genyen, li bon sou mwen. Dayè gason m ye. Kèlkeswa nèg la t ap pran nan kou sa. Liline si w te nan plas mwen kòm gason w t ap pran nan kou a tou. Sa w gen la? M ap toujou plede, paske m toujou lè a nòmal. Kòman yon moun rete, ou sèlman pa gen anyen epi w fou. Tout moun k ap jwenn mwen se yon sèl bagay, Sirasèt te fou, Sirasèt te fou. Men fòk ou admèt ak sa, ou te fou vre. Mwen, m etone se paske m pa wè kijan, se vre ou te vini, men mò w nòmal, sa vrèman choke m, sa fè m ri anpil. E pa fou w t ap di m fou non, e pa fou w t ap di m fou ankò non. Se mwen ki te jwenn ou atè an. Sa w gen la? E pa fou w t ap, mwen menm ou ki te fou? Wi. Nou te fè konplo, nou te fè m fou. M ap pale ou menm. Nou fè yon konbinezon, n ap plede peye moun nan lari, chak moun ki ap jwenn nou ap di m te fou. Ebyen, kòm sa yo ap peye moun nan lari. Ebyen se lakay ou m ta prale, m ta wè Liline, sa fè lontan m pa wè l. Lakay mwen w ta prale? Zanmi Liline ou ye? Wi, zanmi Liline mwen ye. Ou ka toujou al wè Liline. Liline. moun se lanmou k ap toujou jwenn mwen. Men kesyon w ap di m te fou a, m twouve li enposib. Tout moun k ap jwenn mwen k ap di m te fou. Sa m te gen m te fou? Kòman m te fou? E m tèlman zanmi Liline, se mwen ki yon konseye pou Liline jis pou l te ka padone m. Jan w tande a, se pa yon konplo, ni se pa yon montaj tou. Paske nou pa p moute fim. Ou te fou. Se mwen menm ki te ba w lavi, men e pa mwen menm ki te fè w tèt ou dwat, vrèman. Men m se yon bon zanmi pou Liline, jis yon konseye tou, paske se akoz mwen menm tou si w ka jwenn padon nan men Liline. Mwen tèlman yon konseye pou Liline. Lè yo te fè kadejak sou Liline nan, se mwen menm m mèt di Bondye te mete sou chimen l ki te sove l. Lè yo te fè kadejak sou Liline nan, ou te la? Wi, se mwen ki te sove l. Pandan m ap pase. Kòman se ou ki te sove l? Paske, wi, li anba raje an, se le moman m ap pase, epi m tande vwa, vwa pa etranj pou mwen. Ah, men ou pa t la, ou pa t la, ou pa t la, moun k ap fè kadejak la? Non, non, m pa t la. Ah, eskize m. Epi, se mwen menm ki te jwenn ou ankò, kòm papa Liline, se mwen menm ankò ki fè w revini. Paske lè mesye yo bat ou, ou te ka mouri, ou te ka tou mouri. Ou pa di se kot Liline ou prale? Ya, Liline m prale. Nou ka tou desann ansanm? M kapab, wi. Men kesyon, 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 nan ap di m te fou a, mwen menm sa pa pa vle nan Ou pa fou? Donk depi se gason nou ye nou pa ka refize pa vre tout sa nou jwenn se baton chokola kòman sa nou pa bezwen Liline, konbyen fwa m di w pa pale a vagabon sa? Tati.